Li dous, li fre, li kremi, epi chak gòje se yon ti vwayaj nan paradi. Wi, nan paradi. Ann nou kòmanse. Pou nou kòmanse, w ap bezwen mango. W ap pran mango a. Si ou pa gen mango, ale lakay vwazen an, fè li ba ou kèk grenn mango. Mwen pa konnen kantite w ap fè a. Retire po mango a. Blende mango a pou kont li nan yon blendè. Pa mete dlo, pa mete esans, pa mete anyen, se batendè a pou w swiv. Aprè lè ou fin blende li, pran yon resipyan, kounye a w ap depoze glas nan resipyan an. Kòmanse frape pòt vwazen an, di vwazen, prete m yon blendè si w pa ta genyen. Ou wè la, mwen vide ji mango mwen sot blende a sou glas la. Kanpe la, e mwen k pou ba w. Nou kanpe. Pran yon louch. A men, w ap pran yon kiyè, m di w pran yon louch. Pran yon louch. Kale m non. Bwase li. Ou konn kote resèt sa bèl, timoun? Se lè w ale lakay yon lòt vwazen, ou fè li ba ou ice cream vaniy. Ou pran ice cream lan, ou depoze ansanm avèk ji mango a. Ou wè la, ou fè yon ti bwase li ankò. Kanpe, kanpe la, kanpe la. Kanpe m di w, kanpe! Mwen tande yon moun nan pòt lakay ou. Di konsa, ou pa la. A, m di w. Di ou pa la, ou konprann? Konplete li kounye a avèk yon lèt kanasyon. Sizanka ou vle di moun lan ou la, di l vini avèk yon lèt kanasyon pou ou. Pran lèt kanasyon an. Vide. A, men w ap kale m. Di anba videyo a, bartender, vide. Ou wè sa k bèl la, timoun? Se lè ou pral konplete li kounye a avèk yon lòt lèt. Ki lèt li ye? Lèt ki vini nan galon an. Ou mete de tib de lèt. De kategori lèt ki se lèt kanasyon ansanm avèk lèt galon an, ki se lèt bèf. Vide. Lè ou fin fè sa, timoun, li sipoze ba ou yon gou twopikal. Sa vle di kwa? Yon resèt natirèl. Pa gen manti nan sa, timoun. Lè ou sot travay, ou fè sa, se sa nèt. Pou w fini, w ap konplete li avèk yon ti esans. Bartender, w ap gate, a men gale m non. Bon, bagay la pou mwen li, ou di m ap gate l. Ou wè sa a? Ou wè ice cream sa k rete la a? M pral jete l. Sizanka ou konn direksyon lakay mwen, mete tèt ou nan direksyon lakay mwen kounya la a, ou pral gen bagay. Bartender, vide.